Bonswa, matant Sisi. M ap mache. Non, ti jwèt m ap fè avè li. Chita non. Kòman w ye la? Mwen la byen si, e ou menm? Mwen la. Kote papa w? M pa wè l non, depi m maten l pati. Pati. Kounya la, lè papa w vini l p ap bat ou? M pa konnen non, paske li pati depi m maten, menm manje l pa ban mwen. E kouto sa k nan men w la, sa w fè avè l? Jwe m ap jwe avè l wi. Timoun pa jwe ak kouto non. M p ap blese non. Ok. Piga lè papa w vin la l wè w atè a, chita la l bat anpil. Non, li sa pa anpil. Li p ap di anyen non. Li chaje pitit. Apre sa, kote ti pitit ou a? Ah, m kite timoun yo lakay. Ti van m vin pran la. Y ap fè m pale anndan, m sot m vin pran ti van. Ah, e ou m wè la wi, kounye a m di bon m vin wè w. Ou se yon bon timoun wi. Wi. Men papa m. Sa l ye la Jezi? Ban m gade, ou konnen vye je m fin pa bon depi lòt jou m pa wè. Ban m mete linèt la byen pou m wè kisa k ap pase m konsa. Se sa, moun sa sanble avèk Latina wi. Latina! Mèsi papa. Depi maten Latina m ap chache w m pa ka wè Latina. Bon papa se ou k pati depi maten m pa janm wè w m grangou, grangou ap touye m e kounya la m vin chita kot matant Sisi a la. Anben Latina kounya la ou vin fè maji pou nèg la Latina. Pale m pa, ou mèt mete m alèz, ou konnen mwen m soufri tansyon, m ka mouri, esplike m byen. Bon papa kote m jwenn nèg sa, ou konnen m gen mennaj? Si m konnen w gen mennaj, ala de koze mezanmi. On grandèt menm pou m ta pale on grandèt, pou m ta konnen kisa pou m fè avè Natina. Bon sa granmoun sa gen pale anpil konsa. Ah mezanmi kounye a e avèk limena sa ou pran pa kounye a ou pa wè ki dega l manke m. Kon mwen menm se on grandèt kounye a se granmoun sa. Mezanmi ou tande kounye a menm santi m santi m pa bon pou fè moun. Anben Latina, Latina, Latina ok Latina. Ou mèt ale Latina. Madanm, silvouplè, silvouplè, w ap eskize m wi, kòm m pa konnen si w prese. M on jan prese la wi. Pa di m non madanm. On bagay m ap esplike w la a madanm. Depi maten m gen tifi sa a kòm se Natina. Silvouplè pa chita nan tòkò dèyè m non, ou gentan fè san m gaye deja, ou konnen m soufri tansyon deja. Ou konprann sa m ap di w la? M soufri tansyon deja. Madanm m ap esplike w yon bagay. Depi maten, Latina depi w wè l grangou, li lonje dyòl li. Men mwen menm ki gen yon 25 goud m sere yon kote nan yon kannòt, m pase m kraze kannòt la m al gen yon godèt diri anba a pou li kay madan Sirilyen. Lè m rive anba kay madan Sirilyen, m pa jwenn diri a, m ap vin la, lè m gade m wè Natina yon gwo kouto nan men l, sa vle di l vin fè maji poutèt yon jèn gason. Mwen m pa ka konnen m gon ti demwazèl sa ka mwen janm wè a se lè son granmoun ye. M ta renmen Ou tande, ou tande madanm, si se mwen ki t ap di w, ou t ap di m se manti. Ou wè sik la pral pran m la. Sik la pral pran m pase bagay sa yo m pa ka aksepte. Ou byen pè, timoun 2000 sa pa respekte granmoun. Gade madanm kontwole bouch ou. Gade pa pale. Respekte, respekte, respekte madanm nan. Si w pa respekte m, fò respekte madanm nan. Natina, m ap ba w kout bwa, Natina. Pa vin manke m dega, pa ti kouto nan men w. Gade yon koze. Yo te fout ou nan bagay moun sou moun. Oh, ala de radòt Natina kale. Anben madanm nou pa gen pwoblèm madanm. Ou mèt ale nou pa gen pwoblèm. N ap pran lòt fwa ankò. Paske m gentan wè se bay pou m ta bay li. M pa wè kisa m ta fè pou li. Jezi, m ale. Gade m santi m ta fè. Hey madanm! Hey madanm! Men pwoblèm nan, pa gen yon moun, pa gen yon moun ki pa respekte moun nan vil la, paske ou menm ki lakòz yo. M ale. Khatam.